ti pale avè w, papi. Vin kote m, babe. M ap vini, boubou. Attends moi, chouchou. Ya. Baby, sa k pase, cheri? Wi, cheri. Ou konnen m pral kot zanmi m nan la. Ki zanmi sa, manmi? Ah, cheri, ou konnen ti zanmi. Avan yè ou di m si w al kay yon ti zanmi, kiyès ankò? Ah, papi, ou konnen ti zanmi m nan ki ret devan la, cheri, m bezwen al kote l, m anvi m gen pawòl m bezwen pale avè l. Men pa, tanpri. Cheri, nan bagay pete, pete pran lari sa, pete pran lari sa, ou pral wè moun pral gen je sou ou. Pa menm sou la, mwen pa renmen lè w ap sòti pou kont ou konsa. Paske m pral prepare dosye timoun yo, e sa k fè m pa ka di w m pral ansanm avè w. Paske. Papi, piga w met sa nan tèt ou, oke pa? Oke cheri? M pa ka mare pye w. Paske yo toujou di yon gason pa ka siveye fi. Se fi a k pou siveye tèt li. Ou ka al ansanm avè m, ou nik di w al nan twalèt epi w fè 10,000 pa, m pa konn kisa w regle. M pa gen pwoblèm, ale cheri sèlman. Ebyen cheri ale non boubou. M pa ka mare pye w cheri. Dakò? Ebyen oke pa. Pridan manmi cheri kè. Dakò cheri, mèsi anpil baby. Oke manmi. Ya. Tèt chaje. Kòman yon nèg ka veye yon fanm? Pa yon nèg ki ka veye yon fi. Se fi a k pou siveye tèt li. Met sa nan tèt nou mesye. Yon nèg pa ka siveye yon fi, se fi a k pou siveye tèt li. Shit man, depi maten m poste la m pa wè limyè nèg yo la. M anvi al karaoke a m ba misye wi m bezwen misye m pa ka wè misye. M fon poste m la toujou m panse misye ap tcheke m nan baz la la kanmenm. Sa k gen la Tchibo? Ah nèg anfòm baz, depi maten m pa wè w menn. Monchè pi ba m te ye la m t al tcheke yon blòdè menn. Se sa k fè w pa wè m wi menn. Depi maten menn m poste m la pou kòm menn m ap tann ou m pa ka wè w menn m bezwen vire kot kòsmòs la la m tcheke misye e ou m t ap tann la pou m vire kot misye a bon m pa wè w baz. Se t ap byen bon vre wi nou te ka tou ale kote misye a men ou gen adrès kay misye? Enben pa gen pwoblèm non baz. M gen nimewo kòsmòs menn m ap tou rele misye yon fwa menn. Byen fè l menn. Monchè banm m ap tou rele kòsmòs la wi menn. Telefòn nan sone misye poko ka pran telefòn nan non baz. Misye ka pa pran. Yo patnè m! Ase lontan wi frè, ase lontan men nèg pa tande nèg vre non papa. Sa k regle menm? Ah ben monchè se kèlke choz map tann ou monchè m deja pou kont mwen lakay la la madanm mwen sòti la men lal wè yon zanmi l menn map tann ou degaje w enben oke baz mwen map tann ou. Yo anben nap fè yon fwa ann ale. Ebyen ann fèl yon fwa. Anben pa gen pwoblèm non baz respè. Lanmou banm blakawout. Kilase Kenya. Po, po, po. Lanmou banm blakawout. Nou toujou nan menm adrès la. Toujou nan menm adrès la. Hey! Lanmou banm blakawout. E pou yo. Waw Walky menn gad yon bèl timoun ki pase la menn. So m wèl wi. Ebyen freo map rive sou li menn paske m wè manzè anfòm menn. Monchè m wèl solid vre. Sa w ka fè? So ou ka klike sou li depi w renmen dam nan menn. Monchè tankou m pap baw manti baz mwen renmen manzè anpil menn map klike sou li wi baz. Fè yon fwa menn. Ebyen rele l menm si l gentan pase menn map tann ou la. Ebyen m pral rele manzè baz. Ebyen ok. Jwenn ni. Lanmou banm blakawout. Bonsoir. Kòman w ye? M byen. Ou anfòm? M anfòm wi. Anvan m ale pi lwen, si ou ka di m kòman w rele? Non pa m se Joana wi. Ok, e vre, ou gon bèl non epi ou bèl anpil. M pap ba w manti, m a zanmi m nan la, m wè w, m santi ou vibre kè m anpil. Bon, m pa konnen, èske w gen mari? Non, m pa gen mari. Bon, m di ke li pote fwi pou mwen paske m sou wout la la, mwen ak zanmi m nan, mwen ka rankontre yon bèl moun tankou w, ou pa gen mari, mwen pa gen mennaj. M panse mwen avè w ka fè yon sèl. M pa ka di non, men m ap panse sou sa. Bon, kòm ou prezante w non men w pa mande m non pa m. Oh, e vre, kòman w rele? Bon, mwen menm se Ziko. Ok, Ziko. Bon, mwen menm m ta renmen gen nimewo telefòn ou pou n ka rete an kontak. M pa konn si sa ap deranje w. Non, li p ap deranje m non. Ebyen, ban m ba w telefòn mwen. Ok. Bon, ebyen mèsi anpil. Kòm ou ban m nimewo telefòn ou an kontak, men m panse ke kòm jan w di a ou p ap fè m soufri paske ou di m ou pa gen moun, mwen m pa gen moun. Ebyen ok, n ap rete an kontak epi w ap rele m, n ap pale. Ebyen pa gen pwoblèm non. N a wè yon lòt fwa ankò. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Bye bye. Ciao. Ciao. Shit man, gad kijan manzè anfòm. fòk m gen fanm sa kanmenm. Waldji ann ale non baz. Mwen pa ba n manti m gen alkòl nan tèt mwen. Mwen pa sou mwen jis ap jere pwoblèm mwen. Koze pa pou nou mèt tande. Sila k pi bon pase m mèt jije m. Mwen. Sa k gen la pitit gason? Ase lontan mesye, ase lontan. M sou wi granmoun. Ase lontan. Chè m pa wè w non baz. Sa n regle menm mesye? Bon ou konnen nèg nou poze. Lavi a la vi. Chita mesye, chita, chita, chita. Kay pou nou. Pa prèske gen 5 an mesye depi nou pa wè mesye. Sa fè lontan. Sa fè lontan vre men nou gen 5 an depi nou pa wè. M marye, m pèdi kontak nou, kiyès k ap ban m nimewo nou? Se patnè a menn, Ti Jan. Ah patnè m, m marye mesye. Ou pa nan maryaj Mexico? Monchè, e pa fòt mwen non baz. M ap pale sa Walky menm, nou pa gen kontwòl nou menm, nou pèdi kontwòl nou baz. Ou konnen nou pèdi kontak mesye, se òtrejou nou chache mwayen e vin gen kontak la. Men sa k regle menm, sa nou fè mesye? Nou marye, n gen pitit. Pa la kosmos non mesye, di m non. Monchè, m pa fè anyen, m pa gen mennaj. M pa fè anyen, m pa gen anyen menm, jis m poze. Anyen menm menm menm. M still poko man. Paske ou konnen deyò a men li pyeje men. Ebyen mesye nap bon ti bagay mesye sak pase banm m paka nou paka vin la pa ba nou anyen non gen ti diven oubyen byè ba nou diven oubyen m konnen depi lontan ou renmen diven ou menm. Banm ti diven lage diven nan men lage diven nan men. Ansyen kolòn! Lage diven nan men nou baz. Ayy. Mesye anfen anfen mezi pou mwen mesye anfen. Pou nou fè ti diven sa ansanm mesye. Ase lontan, ase lontan mesye nèg yo pa janm banm pa gen kontak nèg yo mwen menm sak pase Facebook mwen pirate ou konprann. Ebyen nou pral baw check dri nan jou. Patnèm kounya frèm m paka itilize Facebook mwen ankò sak fè nou pa gen kontwòl kosmos mesye. Monchè, Avè di w la. Ou te manke nou anpil wi menn. Ou te manke nou anpil. Jan baz la te sere menn. Jan baz la te sere mesye. Ebyen mesye. Ou te manke nou anpil. Enjoy nou non avèm papa. Enjoy nou. Mwen m nan mitan mesye m nan mitan. Degaje. Depi lontan misye blagè mesye. Mesye. Tèt chaje mesye. Ann kite kantik ann pran priyè baz. Mentnan menm. Monchè padon map vin la baz. M rankontre yon bèl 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 moun menm. Manzè tèlman anfòm baz. Anlè manzè konsa, senti a konsa. Wow my God bless just Si w kwè m manti men mande mande Walky. Pandan wap vin la oubyen nan bis nou rankontre oubyen nan taxi oubyen ke. Non padon map vin la men. Sou wout la m rankontre fanm nan men. Ou deja pou kont ou gen bagay nan men w. M pap ba w manti baz. Ou m zo byen men manje a sòlèt. Humm pitit kòman w ye la? Ou pa mwen, poukisa w lage m pa janm wè w ap mennen manman? Oh kòman m ta fè pa mennen a pitit e ou menm w ap mennen? Ki pa sa, m pa sou anyen la. Oh sa fè w pa sou anyen? Ah vye nèg la kite m kòm. Eh pitit pandan m ap sot nan lari an la pitit m kontre yon bèl ti bout tonton. Kisa? Oh cheri. Hey sa w di m la pa di m ou gentan ba l nimewo non? Lontan. Hey bon bèl bagay. Ou pa menm bezwen poze m kesyon sa ou gentan konnen m t ap bay li pitit. Kisa? E sa w pral fè avèk Cosmos menm? Jan w konn nèg sa ka jwe? Jan nèg. M pap ba w manti men fanm sa avè l m ap fè vi m menn. Jou maryaj la m pa ka pa la. Pase nou gen kontak kounya. Ou menm parenn, m pa konnen. M parenn. Sak vini an wap pran. Sak vini an wap pran menn. Paske m renmen fanm nan anpil baz. Bout bagay. M renmen anpil menn. Sa vle di nimewo tonbe oubyen fes adrès Facebook tonbe tout bagay sa yo nèt. Tout bagay nèt tout bagay. Manzè anfòm, manzè di m li pa gen mari menn. Ou deja E mwen m pa gen lechwa. pou kòm. E m renmen fanm nan anpil menn. Men se vre papa. Ou wè fanm Brezil papa. Sitou pou brezilyèn ou sitou. Ayisyèn yo pran stil brezilyèn. Yo mèt marye, yo gen mari nan kay la, yo di w yo pa gen mari. Bon. Atosyon, ou konn prensip isi, depi yon nèg marye a madanm li papa, li ka chata w. Pa jalou. Bon pitit, ki kote w rive la menm? Hey non, m konnen w madan marye w ye, fò w respekte sa machè. Ah pitit oh, mwen wè premye nèg mwen kè m bat fò. Hey, men zen. Wè m gen 5 an avè li, mwen kè m pa janm bat fò pou li. Kisa? Men kòman w pral jere sa pitit? W ap jwenn wi. Oh cheri m ap chache yon fason m jere sa kanmenm. Kisa? Ou gentan gen nimewo nèg la? Ou pa gen foto l pitit? M gen foto l. Hey, ban m wè non m anvi wè nèg la. Pou m wè nèg k ap fè kè w bat fò konsa la. Telefòn nan. Oh Bondye. Pitit ban m montre w foto ti. Depi l chata w pa pran menm ou a prizon, ou konn lwa Brezil la. Ou konn lwa Brezil la patnè m. Fè anpil pridans Ziko. Bon monchè, m pa ka di w li. Men m pa met soulye paske m pa gen, menm vès m pa gen, m pa ka al achte vès la. Si m ta gen kòb la, se yon, wè, se yon lebon m ta pral pran avè l. M pa kwè soulye m ta pral achte avè l. Monchè, pa lari a frap. Vwala misye kò. San de pawòl, m pa di l gen mari, paske li di m li pa gen. Ah bon. Ou konprann? Ayiti. Sèlman pridan. Sèl bagay Ziko man, manzè anfòm se vre men, m ta swete man pou lanmou pa ba w blakawout man. Gon bagay misye di la wi. Sa w di a e sa wi menn. Bon, n ap gade mesye, men Walky nou p ap rete nou prale. Fòs fòs se jan m di w la men. Mesye, se te yon reyèl plezi men. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa m mete nou deyò a, se yon reyèl plezi mesye pase ase lontan mesye. Bout tonton an te wè an. Ti bagay non pitit. Talè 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 pitit zen an twò cho. Wi gad yon ti bout zen. Hey bagay sa rèd pitit. M anvi wè fòm wè nèg sa wi nèg la free l byen kanpe fòm wè. Nèg la byen kanpe bon ti bout tonton. Pa. Ebyen ou konnen. Bout baz mwen mesye gad nèg yo sa menm sa mesye ooh. Anben frè pa gen pwoblèm men nap pale mesye kòm nou gen kontak mesye one love pridan mesye ou gen bagay nan menw pou jodi m nan menm rèd rèd. Wi pitit men ti tèt gason an. Oh kisa madanm ou gen rezon. Oh cheri. Kòman ou fè jwenn li menm? Mwen nan lari an m pa janm ka twouve yon gason konsa non. Oh oh cheri mwen depi map mache m toujou twouve a bon bagay mwen menm. Men machè ou fèt a tout chans ou. Wi pitit. Waw gad yon gason. Oh pitit banm ti mèt telefòn nan talè w pran nan menm. Mwen menm ki to wi sè pam. Ou gentan ale? Wi cheri m pa ka rete m pa ka rete. M pa ka rete konsa. Ebyen ale non sèm. Ok sèm. Hey gad yon madan marye mezanmi janm te renmen Cosmos tout li tèlman sere nèg sa m pa ka jwenn li non ou wè sa se nan menm lap vini bon tonnè kraze m mwen menm Dada k di sa. Nou toujou nan menm adrès la. Toujou nan menm adrès la. Hey! E pou yo jwenn ni.